Mezanmi, sa se Maji Blan, manman Penba, Maji Blan gratis, manman Penba, chanèl tout moun renmen an. Yo konn toujou di, moun ki legliz, moun k ap sèvi, oubyen sa m pa wè yo konn toujou di espedisyon pa ka antre sou yo. Zanmi m, se pa vre. Se pa vre. Jodi a, nou pral pale w kijan pou evite pou yo pa voye espedisyon dèyè w, pou yo pa fè espedisyon sou ou. Ou gen dwa nan katye a, ou renmen avèk yon bèl ti fanm, oubyen nèg nan katye a t ap koze avè l, li pa t reponn yo, e se ou menm li vin reponn, yo ka voye espedisyon sou ou. Ou ka posede yon bèl machin, vwazen an pa ka posede yon bèl machin, li voye espedisyon sou ou. Ou ka gen yon bèl jeneratris lakay ou k ap pwodui kouran oubyen yon izin glas, epi vwazinaj ou pa gen li menm, li rayi w, l al fè yon espedisyon dèyè w. Sa ka rive w gen yon motosiklèt, yon zanmi w lan pa ta renmen w genyen l, li fè yon espedisyon sou ou, epi sa w tande a, w al fè aksidan, ou mouri. Men kisa pou fè pou w pa janm pran nan espedisyon. Kisa w ap fè? Anpil defwa, ou konn kouche lakay ou, tande yon bagay tonbe sou do kay lakay ou. Sa ka rive w konn lakay ou, ou chita, ou pran sant yon bagay ki santi nan nen w. Sa ka rive yon moun pase kote w, ou di, ala gad kijan yon moun santi mesye epi l vin pase kote w la. Tout sa se yon jan yo fè pou yo ka voye espedisyon sou ou. Lè w kouche lakay ou, ou tande yon bagay tonbe sou do kay ou, piga w pale. Ou pran sant yon bagay, kòmsi anndan kay la kòmsi santi kòm chawony, piga w pale. Ou pran sant yon pete ou kòmsi di yon moun ki ka fè yon gaz sou ou, yon van santi sou ou, li gen dwa pa menm van santi, piga w pale, piga w janm pale. Sa ka rive w ap mache nan nwit, yon bagay tonbe sou ou, piga w pale. Sa ka rive w ap mache nan nwit, yon chyen pase devan w, piga w pale. Sa ka rive pandan w ap mache lajounen, yon zandolit tonbe sou ou, ou di, woy, kot zandolit sa soti l vin tonbe sou mwen an, ou pantan, piga w pale, ou ka annik pouse l ou fini, piga w pale. Si w kouche lakay ou, tande yon bagay tonbe sou do kay ou a, blu. Piga w pale. Se nan sans sa a, nenpòt sa w ta wè, nenpòt sa w ta tande, piga w pale. Sa vle di espedisyon p ap ka rantre sou ou, y ap di se dyab ou gen. Mèsi, abòne. Kidonk, se fè atansyon, pran pòz ou pa wè anyen. Lè sa a, y ap di yo p ap janm ka jwenn bout ou, yo p ap ka fè w anyen. Zanmi sa a n ap gade nan foto sa a, se yon kòlèg mwen. Kòlèg mwen, bon bagay, misye yon ti jan kò l pa bon, e sa k fè m mete foto l. Mèsi, abòne.